Ou bliye? Christina ap pale lèd, Blondie ap pale lèd, Blondie menm arive di l pa pran fi. E sa k te tiye m! Men m gen ti achiv Vanessa a sou telefòn mwen la but fi sa li menm m pa nan zen avè l, m pa bezwen pale de li. Li fè vi an tou. Blondie bo, Blondie blazon pwofesyonèl ou tèlman santi Blondie blaze w pete kriye w rele anmwey. Rizèz. Kòman w santi w? Kounye a maten an la Blondie monte sou TikTok kòm li toujou sou Facebook yo TikTok pou l wè kote devan machin Adèle. Humm Ti Dòk kòman w santi w? Ou pa ka jwenn mwen sou Facebook Patrice Piti Bondye. Fabi Fabibi di epi vye Blondie wi mesye. Ou wè lavi sèm. On 9 kap jwe on 6 kochi. Jounen jodi an pou chita devan machin ti dòk la byen alèz, posto, 2 pye w sou dash. Bon mwen menm e sèl lè m devan machin on vakabon wi m met 2 pye m sou dash. Si son woulib map sòti a on zanmi m on besti m nan machin a besti m, yo pa met, yo pa asepte m met pye m sou dash. Sèl bòs mwen depi map sòti pye m ka sou dash machin li. Sa li pap di m al lave l. Wè masisi Dave, m konn sòti avè l la m met pye m devan machin nan, l di m mete m atè. M pa bezwen di w. Ou sanwont anpil machè. Aww. Bon, ban m montre nou yon lòt bagay ankò timoun, si nou potko wè. M te di nou sa e pran m ap pran pou nou. M te al pran yo yèswa byen wi. Ban m montre nou yon bagay timoun. Ki mele m li te bloke m cheri doudou. M kyè de li. M pral montre nou. Kote l ban m wè. Ou mèt pran l. Yes, e avan yè, m pral montre nou, men ni, timoun. Wè kot manzè, m pa ka ri maten an Patrice. Sa nou wè timoun, men ni. Ou wè? Manzè poste sa. Gade byen wi. Manzè poste sa. Lè manzè poste l, ban m li pou nou. Moun sa k ap rele m nan pa rele m. Men ni. Manzè poste l. Gade byen wi timoun. Sa pase piblik, mwen mande w padon piblikman. Mwen pran devan tout moun jodi a pou mwen di w sa k nan kè m. Live sa a pa t fèt pou ou. Ou tèlman rizèz. Tande wi. Live la pa t fèt pou li. Tande wi. Mwen menm kòm on lòt bagay, m kwè m t antre anba l wi. Talè, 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 fò m jwenn pati pa m nan. Ok. Sa se, m parèt sou yon fo paj mwen. Thank you, pitit gason m. M parèt sou yon fo paj mwen. Mwen di l, sèkèy pa fèt pou de moun, sèkèy fèt pou yon sèl moun. Alò pwofite de tout sa ou santi ki bon pou ou. Talè tiktok mande m pou m mete sa ok. Ok mwen ale mwen mete l konsa. Menm kote m fin mete l lan mwen share l sou paj mwen pou ou. Sa vle di m panse ke w t ap gon chanjman, ou t ap gon korijman lakay ou. M pral montre nou yon bagay manzè. Oh, apa l gentan retire foto a? Wè l gentan retire l. Wè son bagay lap fè ke lap fè kont li menm. Ok. 12 desanm ou te Florida la nan pakin lat la. Kòm nou di e mwen ki te nan pakin lat la, m pa tap janm ka nan pakin lat la. Dayè zanmi m branch trip mwen gen biznis nan plaza a. M pa ta ka al nan kanpe nan pakin lat. Akwa bon m pral rantre nan biznis on moun, m pral gade on grand opening pou chalè pral toufe m, pil ayisyen pral kole sou mwen. Non. Nou pa janm wè m al nan bagay kote k gen pil moun pou m ap toufe. M al on kote, m santi m alèz, ki gen moun santi bon, moun byen abiye pou m ap gad bèl moun. Tande wi timoun! 12 desanm, w al fè lanmou avèk Danola nan pakin nan. Ok? Ou konnen w te bezwen ti dòk epi w al bwè, w al fè lanmou avèk Danola nan pakin nan. Tout zen w wè k t ap fèt. Nan live Blondy, Christina yo. Se paske manzè konnen yo vle pou la Danola wi. Rizèz. Ou pa moun. Ok, ou pa moun. Ou pa moun. Ou gen odas. Premye fanm mwen wè k fè kòl, ki gen tap monte avyon, ki gen tap vole agoch, pou wè l sou yon kikit bòt k ap kouri dèyè Danola nan pakin nan. Ou bliye tout sa yo? E si yo vin poste yo pou ou? E si yo vin achiv sa yo sou rezo a? Ok? Danola son atis m pa vle wè, se vre men but Danola, Leve, leve level la. Kote w pral tonbe la? Moun sa k ap ekri m nan, m ap konn poukisa w ap ekri m wi. Ok? Kòman w santi w? Kijan w santi w? Jounen jodi a w devan machin Ti Dòk.